Kot misye mete m kanpe la menm? Misye pa janm parèt menm. Damn, e m gon pakèt bagay pou m jere. Ki moman dlo la piti? Ah, ou konnen, ou te di m ou prale, m fè yon jan pou m pase wè w kanmenm. Ah, ou gen chans wi, se si w pa t fè l, m pa t ap kontan wè m non. M tèlman ap mache vit nan wout la, se jis pou m te ka rive wè w, menm wè w vre. M kontan wè w, ou bèl anpil. Kote sa pitit, e fò m ap fè wi. Yeah. Sa k gen la malere? Bon, nou poze nou trankil mafya. Bon, imajine w bwòdè m pou dat ou mete m kanpe la menm. M te ka regle plizyè lòt bagay monchè. Ou mete m kanpe la pou pakèt tan. Ou di m w ap vini ou poko janm parèt toujou menm. Ou ka imajine sa w fè a kijan l rele menm. Bon kilè? Bon 11 è yo? A monchè ou te ka rele m oubyen ou te ka tèks mwen di m se bò 11 è w ap parèt ankò mafya. Ebyen pa gen danje non bwòdè pa m. M gen zen pou ou pitit. Men banm zen an non pitit. Ah m gon ti nèg kap mandem fè mennaj la. May cho nan bondanm men m poko vle avèl. Ki ti nèg li ye la? JBS wi. Ou pa renmen l? Li di li renmen m men ou konnen fi m toujou ap fè stil mwen men map reponn li wi men e pa konnya. E kilè wap prezante m li? Bon, kòm ou gen pou ale demen si Dye vle, m ap prezante w li kanmenm. M ap kontan wi pou fè sa. JBS sa cheri, lè w tande nèg sa fin abiye, bo ti gason nwa fen, tèlman byen kanpe. Depi m wè l kè m fè, Waw, ti nèg la fè m renmen anpil. Ebyen m te byen kontan wè w. Ebyen dakò cheri, m ale. Ok. M ale. Ok. Yo, a monchè ou fek ou ye monchè. Non ou pa bezwen di m fek monchè. Bon ou pa di m kote ou ye. Ok menm bò kote w la rive sou mwen. Ou bò kote m nan? Anben ok G. M ap rive sou ou. Poze w. Valery! Wi! Vin pale w. M vini. Monchè, ou konn se ti frè m ou ye men manman nou mouri, papa nou mouri, ou konnen gen de bagay menm si w piti, ou sipoze konprann. Monchè, nou wap fè kèk jou Pòtoprens la menm, sa vle di mwen te vle mete w okouran anvan. Sa vle di mwen pral kite yon moun nan kay la ansanm avè w, misye rele Bòs Patchout. Sa vle di m ap kite kòb nan men l pou si w bezwen fonksyone, pou w ka fonksyone. Kounye a la, sa vle di sa k fè mwen poko deplase la toujou, se machin nan k pral pase pran m la, kounye a la mwen pral pran machin nan la talè, machin nan pral pase vè zòn 2 zè, kounye a la pou m ale. Sa m t ap di w, ou konnen manman nou mouri lontan, papa nou mouri lontan, se prèske se mwen ki leve w. Ou konnen peyi a vin gen anpil ensekirite, vin gen anpil kidnapin. Sa vle di mwen te vle mete w okouran de sa m pral fè a. Monchè Valery, ou konnen peyi a pa bon. M ap kite w nan kay la, pa fè vakabon, pa vin antre vye zanmi cheve kòde nan kay la, paske ou konnen bò isi an gen yon bann moun, depi yo wè bagay, yo pral vin rele m, yo pral vin fè yon bann pale anpil avè m. Kounye a la, mwen pral sou anpil kè kase pou ou. Sa vle di, pa fè dezòd nan kay la, pa antre vye zanmi nan kay la, pou mwen pa jwenn move renome de ou menm. Ebyen ok frè m, ou konnen m pa nèg konsa. Ye, Kilik, sa k gen la? Ebyen, kòm m te bay ase, kounye a yon bèy m t ap fè dèyè a, fò mwen fin fè l. Avan w ale, fò w di mwen ale wi. Enben ok ti frè m, pa gen pwoblèm non, m ap toujou Pa gen pwoblèm gran frè m. Enben ok dakò. Yeah. Enben ok. Lòt jou pandan m chita nan ti nan Tann, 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 tann. Bon fò mwen pale, mwen sèl koze sa m ka pale kounya. Nan moman sa la m pa nan bay. Sa w pale m de fi. Monchè, nan ti riyèl bò lakay la. Yo, yon ti grenn ap pase. Yo, manzè rèd menn. Yo, m ap pale ak manzè. Wi, manzè ap fè zizi, men li poko. M sispèk l ap vini wi, ou konnen jan yo ye menn. Mwen banm di w yon bagay, ou konnen JBS sa, m pa nan lòt bagay menm, depi se bagay ledi, sa vle di m ka jwe, m ka jwe. Vye pwofesè bay pou Edly a pitit. Li bay yon devwa. Mwen ou pa janm renmen vin lekòl. Pitit, m te gon vant fè mal, m pa t ka vin lekòl menm, m pa t santi m te ka ale, m rete. Ebyen fò w fè l wi, paske devwa sa li enpòtan anpil, li bezwen. Li di menm si w pa ale lekòl ou ka ban m al ak li. Ou mèt fè devwa m ap bay li pou ou. Pale m pale m te di w, te di m nan non. Wi. Bon, konnen manzè rèd monchè, pou okipe w, manzè gen tan l ap panse pou mwen, sa vle di tèt an m cho, malgre sa, konnen mwen m pa ka konsantre monchè, fò m pull up. Mwen wè ti grenn, ti grenn sa w wè, ti grenn sa w wè la, depi gentan nan men m, pap. Ou pa gen lòt fanm ankò? M poze monchè. Senpman sa pou fè, make non nan do l. Sa vle di ou konnen. Lè m wè l fè tèt mare se ke non la, m ba li ou konnen. Mwen poko ki nonm ka tiye nèg pou li. Sa k pase? Fanm jen. Ou gentan konn ki nèg ou ye frè. Ah, mwen mwen pa tcheke frè. Ya, pa gen pwoblèm. Bon m pay lekòl, kòman m pral fè konprann devwa sa pou m ka fè l? Ebyen, m konn sa m ap fè pou ou nan pou ale nan kou kòm pwofesè angle te di l ap fè yon kou pou nou, n a va ale nan kou a l ap esplike n kanmenm w ap ka fè l paske mwen menm m fin fè pa m nan. Ebyen ok, la vwala pase pa m. Sa m di l ap fè. Ebyen dakò. A 3 zè, m konnen ou pa renmen vini, w a va di gen vant fè mal. Misye ap pale m de fanm sesi sela. Sa m bezwen konn sa w ap di m nan. Sa vle di mwen depi m gentan pull up, depi m gentan se yon fanm ki kanpe sou dan fò ke m ap tcheke, sa vle di m pa bezwen konn ni pou fanm a zanmi m. Sa vle di pou fanm m pa konn konn sa whatever ye a m ap pase cheri. Okipe bay veye di a. Ebyen ok. Kòm m te wè w chita pou kò w la, m te pase di w son fwa. M pa rete non paske m te ti sè m nan li sèl lakay la, m pwale. Ebyen ok pitit, kòm m poze m la m ap pran yon ti van, mwen mèt ale epi samdi n ap rankontre ankò. Chalè a vle tchwe moun la wi, se tchwe vle tchwe nou. Alò si nou pat gen yon peyi twopikal sa fè anwe, maladi ta rantre fè kenpòt bagay anndan wi. Eh, pa pito m rele yè pou m di vin ak valiz la pou mwen, paske m gen yon ti kòb la m ta voye achte yon ti glas anba a la. Paske kounye a la pa gen kouran, se glas pou achte pou ka bwè yon ti dlo glase. Jan chalè ap tchwe mwen la. Yè! Lètil papa. Gade, pran valiz la k anba kabann nan, vin ale pran tande. Ok papa. Wi fè vit, m ap tann ou pita mwen. Ok. Mesye, chalè sa ap tchwe moun la wi. Se tchwe l ap tchwe nou. Kote w toujou? Yè wi! Lèti! Gade yon konze mesye danm talè a. Men valiz la papa. Ay, voye m pral voye achte yon ti glas la pou mwen wi. Se valiz sa m konn achte glas la ladan pou mwen si kòb la ladan. Bon mwen wè si kòb la ladan pou mwen voye w la. Ah Gete, fò m pa ba w kòb. Wi vrèman, Man Jak dwe mwen 20 dola. Wi, ale kot a Man Jak. M ta ba w kòb vre pou w achte, m pa ba w okenn kòb. Ale kot a Man Jak. Di Man Jak konsa ke 20 dola m gen lan men l lan. Achte 20 dola glas vin ake pou mwen. Epi, m ap tann ou la. 20 dola glas, tande! Wi, papa. 20 dola glas. Fè vit! Pou tout jounen an, pou m bwè dlo glase jiskaske m sou. Mwen menm, jan chalè sa ye la frè, menm yon tèt anba vide nan kas. Mwen ba w manti, se mwen kontan. Mwen imilye w, se mwen kontan. Si w pran lòt fi, se mwen kontan. Mwen brize kè w, se mwen kontan. Mwen ba w manti, se mwen kontan. Mwen imilye w, se mwen kontan. Si w pran lòt. Bonsoir. Bonsoir. Kòman sa ye? Oh, se pa Joana sa? Joana! Poukisa? Ou pa konn chalè? Chalè, wi, m rekonèt li. Poukisa? M konnen. E, ou pa gen nimewo telefòn li? Non. E, kòman w ap fè pou m jwenn li la? Oh, kòman sa? Bon, m di w yon bagay, w ap vin di m kòman sa. M pa konn de ki fason w ap pale la. Oh. Se bèl enbesil sa mwen ansanm avè w la. Ou mande w yon nimewo telefòn, w ap vin fè tenten la. Ki nimewo pou m ba w la? Nimewo telefòn a Chalè a. Non, m pa konnen. Ebyen, w ap fè tout de fason pou chèche ban mwen. Poukisa? M pa konprann ou. Kòman poukisa? Ok, ou ka di m sa ou ka fè? M pa konprann kòman sa pou fè sou makèy la. Non, m ka jis mande w paske m konnen e chalè mennaj Widoo li ye. Ki mennaj de ou, ki mennaj Widoo w ap vin pale m de li la? M mande w nimewo telefòn yon moun w ap vin pale m de mennaj Widoo. Premye jou w tande sa? Premye jou m tande sa wi, sa k genyen? Mwen m konnen chalè ke Widoo ye. M pa bezwen konnen, m bezwen nimewo telefòn li. Mennaj yo rele Tani. M pa bezwen konnen. Ebyen cheri kè m lan m pap ka ba w li. Ou pap ka? Non. Ebyen w ap ban mwen a jan w vle a wi. M vle wè sa. Epi gade m pa nan anpil pale ansanm avè w la tande, m bezwen nimewo telefòn nan epi ta m ap vin chèche l la. M pap ka ba w li. Ebyen ok. Ebyen wa. Ok. Wa fè m. M wè m mande l nimewo a l ap vin fè tenten. M ap pike l, li byen konnen moun nan rele Tani an. Oh, pale mwen fè de ou non. Kisa w regle? Ah, anyen serye, m jis poze m ou konnen. Pa gen anyen serye. E ou menm? Bon, ou konnen, m ap lite ansanm avè lekòl la, se lite pou mwen menm. E fanmi ou, kòman yo ye? Yo pa pi mal, gras a Dye, e pa ou? Yo anfòm, wi. Ou vrèman cute tou, wi. Oh, mèsi bebe. M kontan wè w, wi. Dat m pa wè w. Mwen menm tou, wi. Ah, ou menm bliye w bliye m, wi. Non, ou konnen, ou pa sèlman li menm gentan pa sonje w, men si w pa pale menm pe de ou, m pa regrèt sa. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, m te byen kontan wè w, wi. Mwen menm tou, wi. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. N a pale plis, Joana. Ebyen, ok, m ap fè yon tou laba a. Dakò, m kontan wè w, wi. Ok, chouchou. Dakò. Bebe, pou m dekri bote w, chak mo m pran m santi yo ase fèb pou m ta di w kijan w bèl. Bbe, san ou menm, m pa wè lavi m. Bò kote w m anvi fè tout rès vi m. Bebe, m anvi di w ke yon jou lavi m san ou, se tankou yon wayòm san wa. Si ou ta mande m poukisa mwen renmen l, l ap difisil pou m reponn, paske lanmou m gen pou ou al san kondisyon. Chak moman mwen pase bò kote w, fè lanmou m gen pou ou a grandi pi vit. Bebe, san ou, lavi m tèt anba. Ou se sèl moun ki fè kè m bat depase konsa. Je t'aime et je t'aimerai bebe. Mwen renmen w, je t'aime, I love you, te amo. Men lang prefere m nan se lang pa w la bebe. Oh Widoo, sa m wè la? Mesye! Sa fè lontan w ap achte yon bon kote, pou achte yon bon telefòn, yon bon kas, yon bon chajè, yon bon screen telefòn, yon bon batri telefòn. Ou pa t janm konn sekrè a. Sa fè lontan w ap achte yon bon kote pou kapab fè yon bon pòz foto, ou pa t janm konn sekrè a. Enben, men sekrè a. Vestec Multi Service ki plase kò l nan tè wouj, nan ri Alvantis, ki twouve ankò Vye Mache, pote solisyon pou nou. Vestec Multi Service se delivrans pèp la. Nou ta pral fè w kado wi, men ou konnen pou pa gen plenyen, fò w vin ak yon ti monnen kanmenm. Vin pran sa ou bezwen an. Pou plis enfòmasyon, nimewo a se 42 73 18 87. Ou ka al nan lòt nimewo ankò ki se 37 19 91 99. Mezanmi, bagay m wè, m pa ka pale. Fò w ta la pou w ta wè. Mwen menm Ton Chadlen m ba ou nouvèl la, gaye nouvèl la.